Men non, se pa kè sa m fè. M malad nan kè. Paske depi m tande bri bal la, li ka bloke kè an. Li bloke li, ok. Bon, mwen m pa ka konprann maladi kè a ki jan l ye konsa. Bon, misye frè, si w malad nan kè, si w tande yon bri bal, li di li ka bloke kè a. M te kwè se lè yon bal frape yon moun nan kè, li ka bloke l. Daprè atik 9 ki soti andedan lwa kòd penal. Doktè! Se sa yo fè w konnen. Yo fè w konnen ke lè w al nan gè a, premye sa pou w konnen se sòm pou w resite, pi konnen Bondye egziste. Gon misil k ap vini, m resite sòm 602, se li pou plis resite. Sòm 602, m fout ki? Lè sa misil kraze. Ou konprann? Nou pa nan rans. Se konsa bagay yo ye. Non, kòman nou fè kraze misil sa yo menm? Kout pwen, men li. Ou bon, ou bon se de mak. Oh, gade vre. Wè, wè, men li. Sa, tout sa e mak misil. Waw! Si gen de Bondye, nou pa vini non, konpè Fwa. Nou pa t ap ka vini. Bon, se li wè dja menm. Sa se fanm lagè m. Ala kote gen koze, papa.